Nan mawon, bagay ou te vòlò avan ya, m tande w nan mawon pou bagay sa. Bon piti, depi avè w m di w pe djòl ou nan bagay sa. Pe djòl mwen? E si w vòlè bagay la vre m pa di sa. Timoun ou ye, si w patisipe nan bagay sa w ka mouri wi. Lese m jere sa. M mèt mouri m di w. Ann wè la depi maten w tou grangou. Ben nou fè lari a nou granmoun. Nou fè lari a. Ou konnen se t ap teste m vòlè kounye fè demach yon bagay ba w manje lè w pap di se vòlè m ye. Mesye, oh, ban m bon ti bagay men. Wala bon ti bonbon sa menm Bondye mèt desann nan syèl la m pap bay ladan. M tande gen yon bann ti afre k ap bay pwoblèm nan zòn nan. Mwen sou fyèl mwen pou yo te pase, pou yo manje sou bonbon m lan. Grangou, m pap kite grangou tiye m. M pap kite grangou tiye m ou tande. An nou fè lari a pou nou. E kisa n ap fè menm? Anben n ap moute pi lwen pi wo a pou nou wè si gen moun k ap manje kesyon ti manje. Kouman si yon moun k ap manje a? Jan lari lavi a vin di kounye a si yon moun k ap manje ou pase bò kote y ap ba w yon bagay pou manje. An nou fè lari a tande kolòn, m pa mande w tout pawòl. Si w pap fè lari a di m. Kèt, men mwen m byen grangou la tou wi. Men sa n ap fè. Nou lage nou pou. Sa n ap fè? Sou ki wòl nou pe jwe la? Sou ki wòl la pral jwe sou? Poze, poze. Ki wòl la pral jwe sou? Wè, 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 si w fè m fache m pran pa jwenn anyen. Sa pran m pa wè. Gade misye ap manje yon bonbon pen a souk la menm pa konn misye. Yon bonbon pen a souk ou te gentan wè l? Ou pa wè l? Poze, poze, n ap jere ti sa. No, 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 no. Kolòn pa m, m ba l silteplè. M ba l, m ba l, m ba l. Sa misye gen la prete m nan mesye? Ah, e konsa lavi ti jèn yo ap fini vre. Pwoblèm nan mesye a, yo, sa l gen menm? Konsa, konsa pou sa nou frè m. Si w te konn pwoblèm m la, e pa afè de bonbon w t ap Ki pwoblèm sa menm? Depi maten m grangou menn w ap vin pale m de pwoblèm. W ap ret ak pwoblèm ou. Sa m fè pou ou menm? Bon, si m ap pale avè w, konprann mwen. Sa m ap di w la. Nan piti a la nou gentan gen prèske yon jou nan wout. Piti a malad. Piti a, menm dlo l poko bwè. Men ki vle di se pa pase li pase. Jisman, ou ka, ki vle di ou pa bezwen, m pa bezwen pale avè w, m pa bezwen di w anyen pou konprann. Ki vle di ou ka lage yon ti bagay nan bouch li pou nou wè si y ap pran l sèlman. Tout bagay sa? Yon senpman ti bagay. Si w kapab wi, ki vle di yon sèvis w ap rann mwen. Ah monchè, kòm se nonm konnen mès ayisyen, depi yo wè manje a moun, yo pran pòz yo malad. Ouvè bouch ou non piti. Wè la, nan yon ti kal, mel. Wè men dwèt an mitan manje w di malad. Genlè ou pi grangou. Ki vle di ti sa w bay? Anben pou li m achte l. Gade mwen swa kanpe n ale non. Wè apre jodi a pa rele m de bagay sa yo ankò. Wè ou fè m fè defisit la. M pèdi alèji la frè. Mwen menm Fifa, mèt lapè, fò m manje bonbon sa. Ye! Twòp pou tè, sa k pase w Fifa, twòp pou tè. Fò m manje manje sa la menm. M gon plan. Sa misye gen l ap radote depi talè a konsa? Babilòn. Yonn ankò? An nou menm ankò? Sa k pase? Ah monchè, non. Chita, chita, chita. Sa gen? Monchè. Zen. Gen zen. Ou konnen zen m renmen. Pitit gason. Sa vle di a ye? Ou mouri. Mouri, si mouri gen dite. A bon, m ba w pou pale wi. On bwat pawòl fek dekachte. A men men li. Oh, di, ban m zen non. Ou pa ban m zen. Se zen k manje m. M ap koute w wi frè. Kwa cheri bon? E pa w di si bon frè. Ah, ah. M pa mande w pou tout moun sa yo. Se zen m bezwen frè. Alo. Bwat pawòl la. Ah, Bondye di, konvèti, l ap vini.